N ap gade nan pwofil WhatsApp mwen, moun ki bezwen fè entèvyou, woule mizik yo, pwomosyon, n ap wè yon imèl nan pwofil WhatsApp mwen, voye mizik la ladan l, epi otomatik l ap voye yon mesaj ba ou. Vizyonès la, one love, mèsi paske n te pase, epi kounye a nou pral gen yon ti bouton mizik sa ki rele Ou pa welcome. Ok, pa bliye moun ki live yo, m salye nou tout nèt, Facebook epi Instagram. Ou ka tcheke m sou paj Instagram mwen, m live kounye an. Epi ann tande kounye a Ti Bouton, nouvo mizik ki se Ou pa welcome. Byen sonnen. Flema. Big up Jackie Luxury. Lè sou la ou menm, w ap dòmi. Sa pa twò cho. Depi misye twò rèd la. Shake, I see you. Bon baccara chéri. Thank you so much, Jake. I see you too. Bon Baccara is the best. Alright, and right now we got Ti Bouton, Ti Bouton, Ti Bouton, Ti Bouton's in the house. E Ti Bouton's in the house. E Ti Bouton's in the house. E Ti Bouton's in the house. Ok. M ap big up, m ap big up, m ap big up tout moun k ap gade nan live. M ap salye Jake, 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 my boss, my boss, my boss. Ok, Ti Bouton, pale m de Ou pa welcome menm. Ok, ok. Li la. Avan n kòmanse, n ap salye tout moun ki branche emisyon an. Epi m ap salye tout moun ki te nan sal la. Epi m ap di tou sa te fè m plezi lè ke kòmsi m pwofite Tony Mix, m jis di l kòman l te ka pataje l, pataje fanatik li ansanm avè m. Te fè m jounen m sou silans. E m pran sante pozitif e ke l te ka pataje kèk mizik, ban m yon ti moman ansanm ak fanatik pa l yo sou Sky FM se 96.5. Kounye a, m la ansanm avè nou. Epi sa m tande pou nou se nouvo single mwen ki se Ou Pa Welcome, ki disponib sou tout rezo sosyo yo, kòmsi w ap ka jwenn li sou SoundCloud, w ap ka jwenn li sou YouTube. Sa vle di m ka di tout moun nèt mèt al tcheke. E deja sou entènèt lan, feedback la pozitif. E sa k fè m plezi tou, mizik lan potko menm sòti, depi sou tit lan moun yo te pran l fè l tounen slogan. Sa feedback la te fè m byen kontan. Pou jiskaprezan m gon kontantman nan mwen kòmsi M p ap ba n manti, e gras a fanatik yo, e gras a nou menm. Sa m ap di, sa m ap ajoute ankò, Tony Mix, Atè! Pale avèk moun yo, paske moun yo gon mòd jan ava, yo vin avèk nenpòt bagay, pou yo panse yo welcome tou. Non, pa vre. Se pa vre. Se pa vre! Vin bagay, vin bagay. Vin ak fake Gucci. Ou pa welcome, zanmi. Tounen lakay ou. Pa welcome. Ok. E Ti Bouton, nou konnen ke pit, pit, pit de pit. Pita, pita, m ap tcheke w, m ap nan zòn ou. E Ti Bouton, P-Mix, big up pou ou, big up pou ou. E sa m t ap, m pral di la, wi. E Ti Bouton, ou menm, ou welcome tout kote ou menm. Bon, jiskaprezan, jiskaprezan nan tout blòk, sitou geto yo, konnen deja anba lavil tou, tout blòk nèt, Petyonvil, Dèlma, Kafoufèy, Bèlè, Site Solèy, Matisan, Fontamara, m ka di m welcome nèt an Ayiti, Miami tou, Boston tou, New York tou. Oh oh! Ayiti, m ka di m welcome tout kote yo nèt jiskaprezan. Ok, Ti Bouton li menm ki welcome tout kote. That's good. Ok. Men kounye a, Ti Bouton, Ti Bouton se yon nèg ki toujou ap travay, fè bèl videyo e toujou ap pwodui. Men m vrèman renmen sa lakay misye. Se yon nèg ki gen anpil love ke pou sa l ap fè an. Sa pwouve ke depi yon moun ap travay, se si ke rèv ou ap reyalize. E mwen menm m ap di, m welcome tout kote. Tout kote m rive m welcome, sa se si. E tout moun ka wè l, tout moun ka di l. E nou gen prèv pou sa. Men kounye a, Ti Bouton, pale m de pwojè Ti Bouton. E pale m de Blood Game. Èske Blood Game kraze? Ti Bouton, pale m de Blood Game. Li mouri. Ok, pou m byen di, Blood Game pa ka kraze paske se yon gwoup ki la l ye, kòmsi k ap panse tou pou mete kèk bagay pou yo. Non, sa vle di, pou m byen di, Blood Game gen nouvo pwodui l gen pou l met nan lari a deyò. E deja moun yo ka konnen l deja, KK, J Job, Blood Game se yon fanmi nou ye. De jan nou viv, de jan. Non, Makòp mawon, Makòp fasil mawon. Non, pa mawon, nèg a mawon, nèg a, nèg a. Makòp, si w ap gade m live sou Instagram oubyen Facebook, Makòp sove lontan sa. E ann met dosye Makòp la de kote. J Job se yon blofè, KK li menm se yon louko. E Ti Bouton li menm, l ap boutonnen moun. Deja se yon fanmi li ye, l ap kreye, l ap kreye kòmsi pwodui bagay, epi ki pou met deyò. Men an atandan mwen menm, m gen kòmsi mixtape mwen an m ap anonse la, ki rele Jwèt pa m, ke n ap jwenn nan somè an la k ap sòti. E de la, e sa k fè m mete mizik sa deyò ki se Ou pa Welcome, e avèk tout videyo, nou ka al tcheke l sou YouTube, ke yon videyo ke Jeff pwodui ki vrèman nice, ke tout moun anpil tou an, misye m p ap ba manti. Ki renmen l, gen yon grimèl ladan l tou, yo di m kote m jwenn avè l, li pa ka douko. Ah non, ay bon bagay. Wi. A rele bon kabrit. Wi, ay bon lò. Yo di l welcome. Bon lò. Sa, ok, Ayiti. Nou ka chache l sou Bon lò nan men w. Wi. Gade l. Tony! Tony! Nòmalman nou menm, nou welcome tout kote. Menm jan tout moun welcome lakay nou tou. E mixtape Ti Bouton an ap disponib pou summer a. Kòman mixtape la rele? Jwèt pa m. Jwèt pa m. Kòman mizik la? Nou poko konnen, nou poko konnen kòman mizik. A bagay sa yo rete, rete toujou la. Ok, ok. So w ap fè mixtape, epi yo fò Keke pwodui menm. Keke, fò w pwodui menm. E se yon nèg ke m tolere anpil, Keke, fò w pwodui, fò w pwodui, fò w pwodui, zanmi, fò w pwodui. Ebyen Ti Bouton, nou pa ka pèdi pale men, fò nou fè ba mizik la menm. Alèz, alèz. Ki bagay sa menm?